Sendomeng pa gen menm 1% fanm like nan kominote ayisyèn nan ki bon. Pa menm gen 1% ki bon. Tout gen ki bon. E pa tout. Pandan pi cho. On peyi ki pa gen travay. On peyi. Tande wi, pa gen travay. Yo gon bann nan yo ki gen foli sipèsta. Wi. Yo pa fon mèd, yo pa leve ni lou, ni lejè. Yo gen foli sipèsta, yo gen foli. Y ap joure anpil la anba live la la. Yo gen foli sipèsta. Èske w konprann mwen? Èske fanm sa pa ka pa bouzen? E majorite la. Medam Sendomeng yo ki tap sipòte Sky yo. M te wèl te fè yon video ap pale medam fanm mal, m te wè anpil nan nou ap sipòtel, anpil nan nou te dakò avèl, men kounya li pale de nou menm wi. Misye di pa gen youn ki bon menm non nan Sendomeng. Map tann video nou kote nap reponn li. Pale anpil cho, ou gen twòp moun kap koute w frèm. Menm moman misye te di pawòl sa ou te sipoze tou koupe mikwo nan bouch li. Ou te sipoze tou mete l sou mute man. Nou gentan konnen misye kòman l ye deja, m pa bezwen di w pa gen pwoblèm ak misye. Men, otomatikman l te fin di pawòl sa pa gon fanm Sendomeng ki bon te sipoze tou mete misye sou mute. Antouka, m ap tann nou medam Sendomeng yo. M ap tann nou vin reponn misye. Paske m te wè anpil nan nou nan yon videyo l te ap pale fanm mal, nou t ap sipòte l, nou t ap apiye l. M ap tann li kounye a avè nou menm li pale, li di n pa gen youn ki bon.